remèsye chak konfrè laprès ki prezan jodi a nan Collins Hotel nan kad aktivite an prelid fèt de lagrikilti e di travay ke nou konnen vil Jakmèl se youn nan vil ki patikilyè e ki trè ospitalite, ki kwè nan ospitalite e an prelid de evenman ke nou ap fè sou waf touristik Jakmèl la demen aprè demen aprè midi a 6 è. E nou te chwazi e komite ki ap jere aktivite a te chwazi rankontre avèk laprès pou nou fè yon ti bat bouch. Pou nou fè yon ti bat bouch, nou pral eksplike nou an lon e an laj e kisa bagay la ye. Se te yon rèv ki vin reyalite, jan n ap gade l la, e nou gen zòn pa fè moun ki ansanm avè nou. E nou menm, o nivo de komite a, nou kwè ke aksyon e zòn pa fè moun nan, se nan mitan yon fòs fè nwa, yon ti koukouy kapab fè ladifyans. Se vre peyi nou ap travèse yon sitiyasyon ki difisil, men nou kwè malgre peyi a, ou gen enpresyon ke peyi ap plonje, gen dè zòm e dè fanm ke nou kwè ki dwe toujou kanpe e pou kòm yon lye despwa pou Ayiti. E nou kwè ke zòn pa fè moun avèk Frè Luckson, se youn nan moun ki ap fè yon travay ki te merite pou nou menm a Jakmèl e mete fokis nou sou yo, sitou yon sitiyasyon espesyal. E nou kwè ke timoun ki nan lari yo, se yo menm, se ak yo nou pral bati fiti Ayiti a. E se nan sans sa a, nou gen onè e privilèj pou nou resevwa Frè Luckson, zòn pa fè moun, a Jakmèl. Dakò. M ap salye chak medya ki fè deplasman. Mwen salye chak moun k ap gade nou an dirèk. E m salye tou Pastè Caleb, ensi ke tout ekip la, presizeman Christopher. E se yon plezi, se yon plezi pou jodi a Zòn Pa Fè Moun fè aparisyon Jakmèl. E nan yon premye tan sou demann Pastè Caleb, epi nou vin familyarize nou avèk Christopher. M panse m gen nan timoun mwen yo ki soti Jakmèl. Menm jan m gen ki soti Jeremi, m gen ki soti Okap, an di nan prèske tout depatman nan peyi a. Jodi a se yon plezi pou nou ateri la, nou ateri depi yè swa. M panse tout moun konn objektif la deja. Se pou non sèlman vin fè konesans ansanm avèk pèp Jakmèl la, e Jakmèl la, epi tou se pou vin fè timoun yo non sèlman gade epi vin pèfòme tou. Paske jan m toujou di l, nou pa gen yon fondasyon ki oblije baze sèlman Pòtoprens, paske Ayiti pa rezime ansanm avèk sa. Lè w di Ayiti, ou di prèske tout kote yo. Malgre tou nou brave danje, paske vin nan pwovens tankou Jakmèl, ou pase tout kote nou konnen yo. Erezman tou, ann di glwa pou Bondye, menm mesye swadizan petèt nou rele bandi yo, yo konprann enpòtans travay sa a ke n ap fè nan sosyete a. E jodi a tou, arive nou Jakmèl, li moutre sètènman gen espwa pou peyi a. Paske gen anpil moun ki etone kò ki bò nou pase, ki kote nou pase. Men si nou ka vin Jakmèl malgre jan sa ye a, men gen posibilite. Paske lesansyèl se pote chanjman an. Anpil fwa chanjman la, men se kiyès k ap pote li. Men si nou ka pase pou nou pote l Jakmèl, nou ka pase pou nou pote l lòt kote yo, sa moutre sètènman gen yon ti kras konsyans toujou. E m panse anpil moun ekri m pèsonèl pou y ap di nou ki bò nou ye, ki bò nou ye, men n ap di moun yo kote nou ye kounye a e poko sa ki enpòtan, men randevou a se dimanch k ap vin la ki ap 28, e vini distrè avèk timoun yo. Jan m te toujou di l, m pote pitit nou yo ba nou. Paske timoun sa yo n ap gade dèyè m nan la, petèt 1 an de sela, 2 zan, yo se timoun ki te ka toutè, oubyen ki te toutè deja. Yo se timoun ki t ap boule kawoutchou. Yo se timoun ki te nan lari a, petèt nan choz move. Men jodi a, ki se, ann di, potansyèl oubyen nou ka di kandida, antanke sitwayen, moun ki pral ranplase m, ki pral ranplase pastè Caleb. M panse petèt an gwo, e se sa. Petèt gen moun ki ka di, bon, Frè Edson, ou pa prezante w. M panse tout moun konnen vizaj la deja. Nou konnen non an deja. Lè w di Frè Luckson, lè w met zòn pa fè moun nan, li vle di sa l ye a. E sinyati anpil moun pa konnen l, se Jean. Se Jean. Ebyen, se yon plezi, Pastè Caleb. M panse E pa sèl mwen ki sou panèl la, e n ap pase avèk lòt pastè. Nou gen pastè Grégory ki pral, nou gen pastè Grégory ki pral prezante ekip ki k ap òganize evènman a Jakmèl e kèlke sponsò tou, e an prelid de fèt la repetition du Carnaval. Bonswa tout moun, se yon plezi, yon privilèj pou ke nou kapab la avè nou jodi a. Menm jan pastè Caleb di l e frè Luckson di li, se yon okazyon ke nou t ap cheri depi dè jou. Men jodi a se yon rèv ki vin reyalite. Donk nan menm, m kapab di, pèspektiv sa, nou te gen yon ansanm de, m kapab di, de kad e de mizanplas de estrikti ki te ansanm avèk nou pou fasilite. Paske lè yon tèl vizyon t ap cheri, e kite m di w fòk gen lamen fòt. E sesi se pa nenpòt kèl men, paske fòk gen moun ki konprann kote w vle ale a. Menm jan frè Luckson jodi a, tankou n te di l yè swa, Donk travay ke l ap fè a se yon travay deta li ye, se yon travay ke leta ta dwe ap fè, men frè Luckson vin ap fè l. Donk sa vle di ke sa k fè nou motive e mobilize e m kapab di piblik lan kapab vini demen swa, m kapab di a 6 è nan aktivite an, vin sipòte sa k ap fèt la. Nou menm nou pa t ka monte Pòtoprens pou n t al fè l, oke, pou n t ale sipòte l. Men piske tankou l di, Ayiti pa rezime avèk Pòtoprens sèlman. Oke? Ayiti se tout komin yo, tout depatman yo. E jodi a li Jakmèl. E sa k fè Jakmèl, deja nou envite w kapab patisipe masivman demen. Donk nou konte sou ou e nou kwè sa paske nou konnen ou se yon pèp ki trè ospitalye. An se sans, nou genyen pastè Idnè malerezman ki pa kapab la. Donk se yon lòt kolaboratè ki nan staf kowòdinasyon an. Nou genyen pastè Jude Fils David ki la a, oke, malerezman pa sou panèl lan. Nou genyen e pastè Rivelino, nou genyen e Dozeni ki se sponsò ofisyèl aktivite sa. Nou genyen tan dot zanmi ankò, nou gen Team Envazyon, donk ki bay lamen fòt avèk aktivite sa. Donk nou gen tan dot zanmi ke petèt nou ka pa rive site. Men sa ke n konnen, sa ke n kapab di, se ke jodi a, Jakmèl, nou resevwa, dizon, Frè Luckson zòn pa fèm. E deja nou swete l byenveni e ak tout timoun li yo. E nou menm an nou moutre l ke nou kontan demen swa ann vin patisipe ansanm avèk li. Dakò mèsi bokou. Ok bon kounya la mwen menm bon frè Luckson fin atis nèt e mwen menm mwen pa atis, pastè Gregory pa atis e Christopher pa atis e nou paka pran spotlight la sou timoun yo paske se yo ki atis la se yo pral peye pou yo gade. Frè Luckson atis nou, n ap pèfòme, men se moman tou pou nou kite gran piblik la fè konesans avèk timoun nou ki anpil, men ki m si ki difisil nan yon frè Luckson pou l te fè seleksyon e pami sa yo, e nou vle fè tout timoun yo konnen yo tout gen menm enpòtans e moun Jakmèl gen menm lanmou pou yo. Yes. E kòm pastè Caleb di, li te difisil pou m te fè chwa sa. Chwazi, ann di anviwon 15 timoun pami 80. Fò gen yon estrateji pou lòt yo konprann ke se pa kòmsi valè yo pa genyen. Ou oblije di yo. Nou menm se foutbolè nou ye, lè n ap sòti, mesye sa yo gen dwa pa sòti. Ou oblije di yo, ou menm se tèl metye w genyen, lè w pral egzèse metye w, entèl p ap sòti. Sa vle di li pa fasil. Li pa fasil ditou. E travay la pa fasil nan menm men, erezman, lè Bondye ba w responsab yon travay pou li, li pa abandone w ladan l. Li bay estrateji, petèt li konvenk kè timoun yo. Nou gen ansanm avèk nou petèt, e m panse tout moun konnen Delson, menm jan yo konnen Dyaman. Dyaman pa moun ki renmen pale anpil, men Delson li menm, m te ka pa la, m kite l pale. Petèt ban m poze Delson kèk kesyon ki pou m entwodui li. Kòman w ye Delson? Mwen anfòm ak Jezi. Wi, men fò w ta pale yon ti kras pi fò Delson. Kòman w ye Delson? Mwen anfòm ak Jezi. Jodi a ou Jakmèl, e m pa konn kisa w ap di pèp Jakmèl la, èske w kontan dèske w la? Wi, bon mwen salye pèp Jakmèl la, e mwen ap salye tout medya ki fè deplasman ki pou vin fè patisipasyon sa a pou nou, e mwen salye papa Mendy Paul Leis tou, mwen salye tout fanatik mwen yo nèt, nou deplase pou yon bagay enpòtan, e mwen ta swete pou moun Jakmèl yo fè nou plezi pou nou ka tounen ankò. Alò, Delson pa sòti twò lwen Jakmèl, ki bò sòti? Bèlans. Pandan misye avè m la, li di m papa, wi, misye di m papa. Ou kwè m pa ta tou pran yon moto? Wi, de Bèlans. pou l ta rive wè manman li. Men m di, n ap planifye sa. Ou konprann, nou ap planifye sa. Alò, ou jwe Okap deja, ou jwe Wanament, ou jwe yon pakèt kote. Wi. E men kisa ou se kòm sipriz? Èske ou garanti pèp Jakmèl la, yo pral jwenn yon Delson ki pa pral sèlman di wi, men ki pral jwe tout mizik li yo? Wi. Se pa sa? Wi. Ok, kòm nou konnen tou Delson, gen timoun lari tout kote. Èske ou gen yon mesaj pou timoun lari yo, petèt ki gendwa ap gade w la? Èske ou gen yon mesaj pou yo? Mwen ap di timoun lari yo, mwen tou pwofite salye yo tou paske mwen te menm jan avèk yo. Mwen ap di yo pran pasyans, menm jan Bondye voye yon moun sou wout mwen an, Bondye ap voye yon moun sou wout pa yo tou. E paske Bondye leve mwen an dinite, Bondye pase pa yon moun pou voye pa yon lòt pou yo al ede sa ki pa kapab yo. Nou ap rete pou nou travay pou nou wè si n ka ede sa ki pi fèb yo. Dakò. Kòm Delson se nèg ki renmen wè lè lòt timoun ap rejwi, ou pa anvi bay yon timoun lari fè yon ti kout nan plas ou, hein Delson? Ou pa anvi sa? Mwen pa konn kijan mwen ta di sa men n ap gade sa pou n ap gade sa nou ka fè. Dakò Delson. Djaman pa moun ki renmen pale, men petèt li ka di nou bat bravo, Djaman ka di nou achte tikè. Kisa ou ap di moun yo, Djaman? Achte tikè, achte tikè, achte tikè. Se konsa, dakò. Achte tikè, achte tikè, achte tikè. Achte tikè. Trè byen, epi nou gen lòt timoun yo la tou, nou gen Fernando, m panse anpil nan nou konn istwa li, nou gen Benben ki se premye timoun nou retire nan lari, nou gen John Kelly, nou gen Ti Pastè, li menm se yon gwo predikatè, li rapè. M panse moun yo pral enjoy yo, epi tou nou gen, mezanmi, nou gen yon gwo batè ansanm avèk nou la. Lè m te pran misye nan lari a, misye t ap jwe sou yon bokit, misye t ap jwe sou yon bokit, epi m te di misye, monchè, m bezwen wè si w gen talan, m al dèyè 2 ti bwa pou misye. Misye fè bokit la chante. Ebyen jodi a, n achte yon jeu batri elektwonik pou 500 dola ameriken pou misye, e misye gen yon gwo batri 19 mil dola li ap jwe. Alò se pou montre moun yo sètènman, lè w gen rèv, depi w gen detèminasyon w ap rive. Misye te gen rèv, men jodi a misye pami zòt pa fè moun, e misye ap enjoy li. M panse moun yo p ap regrèt, yo p ap regrèt demen swa si Dye ve. E anpil moun ap ekri m Pastè Caleb, m panse kanmenm nou pral pran kesyon jounalis yo talè, men anpil moun ap rele tou pou yo mande ki bò y ap jwenn kat. M panse petèt sa nou kite la. Nou pral kite l avèk Christopher pral ba yo, Christopher pral ba nou an prelid ki sa k pral gen nan meni an, epi ki kote pou inyèm fwa moun yo ap jwenn pwen devan tou. Avan tout choz nou salye tout moun ki la. Se yon plezi pou nou akeyi frè Luckson Zòt pa fè moun ansanm avèk timoun li yo. Donk, tout moun t ap tann evènman sa. Donk, jan nou te di talè a, se te yon rèv men ki vin yon reyalite. Anfèt, nan pwogramasyon an, n ap genyen salmis Juniz Alisson Rudy, n ap gen Koral Vizyon, n ap gen salmis Tamara, epi n ap gen Sè Guerdy, epi n ap genyen Frè Luckson Zòn pa fè moun avèk timoun yo k ap pèfòme pou nou demen si Dye ve a 6 zè sou waf touristik. E tikè yo deja disponib nan Collins Hotel, kote nou ye la, e answit n ap jwenn tikè tou nan antrepriz Souvenir. Donk si yon moun ta bezwen tikè tou, ou kapab rele nou nan 46 88 23 92. 46 88 23 92. N ap tann tout moun. M pa ta espere m pa wè yon grenn je. M konn anpil moun Jakmèl, m ta espere nou wè nou demen si Dye ve sou waf touristik. Dakò? Ok. Mèsi. E pou medya, konferans de près la se pral fini. Pèp Jakmèl la, èske w kontan dèske w la? Wi, bon mwen salye pèp Jakmèl la e mwen ap salye tout medya ki fè deplasman ki pou vin fè patisipasyon sa pou nou e mwen salye papa Mendy Paul Leis tou. Mwen salye tout fanatik mwen yo nèt, nou deplase pou yon bagay enpòtan e mwen ta swete pou moun Jakmèl yo fè nou plezi pou nou ka tounen ankò. Alò, Delson pa sòti twò lwen Jakmèl, ki bò sòti? Bèlans. Pandan misye avè m la, li di m papa, wi, misye di m papa, ou kwè m pa ta tou pran yon moto pou l ta rive wè manman li. Men m di n ap planifye sa, ou konprann, nou ap planifye sa. Alò, ou jwe Okap deja, ou jwe Wanament, ou jwe yon pakèt kote. Wi. Men kisa ou se kòm sipriz? Èske ou garanti pèp Jakmèl la, yo pa jwenn yon Delson ki pa pral sèlman di wi, men ki pral jwe tout mizik li yo. Wi. E pa sa? Wi. Ok, kòm nou konnen tou Delson gen timoun lari tout kote. Èske w gen yon mesaj pou timoun lari yo, petèt ki gendwa ap gade w la? Èske w gen yon mesaj pou yo? Mwen ap di timoun lari yo, mwen tou pwofite salye yo tou paske mwen te menm jan avèk yo. Mwen ap di yo pran pasyans, menm jan Bondye voye yon moun sou wout mwen an, Bondye ap voye yon moun sou wout pa yo tou. E paske Bondye leve mwen an dinite, Bondye pase pa yon moun pou voye pa yon lòt pou yo al ede sa ki pa kapab yo. Nou ap rete pou nou travay pou nou wè si n ka ede sa ki pi fèb yo. Dakò. Kòm Delson se nèg ki renmen wè lè lòt timoun ap rejwi, ou pa anvi bay yon timoun lari fè yon ti kout nan plas ou, hein Delson? Ou pa anvi sa? Mwen pa konn kijan mwen ta di sa men n ap gade sa pou n ap gade sa nou ka fè. Dakò Nelson. Djaman pa moun ki renmen pale, men petèt li ka di nou bat bravo, Djaman ka di nou achte tikè. Kisa ou ap di moun yo Djaman? Achte tikè, achte tikè, achte tikè, achte tikè. Se konsa dakò. Achte tikè, achte tikè, achte tikè, achte tikè. Trè byen, epi nou gen lòt. Nou gen lòt timoun yo la tou, nou gen Fernando, m panse anpil nan nou konn istwa li, nou gen Benben ki se premye timoun nou retire nan lari, nou gen John Kelly, nou gen Ti Pastè, misye menm se yon gwo predikatè, li rapè. M panse moun yo pral enjoy yo epi tou nou gen, mezanmi nou gen yon gwo batè ansanm avèk nou la. Lè m te pran misye nan lari a, misye t ap jwe sou yon bokit, misye t ap jwe sou yon bokit, epi m te di misye, monchè, m bezwen wè si w gen talan, m al dèyè 2 ti bwa pou misye. Misye fè bokit la chante. Ebyen jodi a, n achte yon jwe batri elektwonik pou 500 dola ameriken pou misye, e misye gen yon gwo batri 19 mil dola li ap jwe. Alò se pou moutre moun yo sètènman, lè w gen rèv, depi w gen detèminasyon w ap rive. Misye te gen rèv, men jodi a misye pami zòt pa fè moun, e misye ap enjoy li. M panse moun yo p ap regrèt, yo p ap regrèt demen swa si Dye ve. E anpil moun ap ekri m Pastè Caleb, m panse kanmenm nou pral pran kesyon jounalis yo talè, men anpil moun ap rele tou pou yo mande ki bò y ap jwenn kat. M panse petèt sa nou kite la. Nou pral kite l avèk Christopher k pral ba yo, Christopher pral ba nou an prelid ki sa k pral gen nan meni an, epi ki kote pou enyèm fwa moun yo ap jwenn pwen devan cho. Avan tout choz nou salye tout moun ki la. Se yon plezi pou nou akeyi frè Luckson Jean pa fè moun ansanm avèk timoun li yo. Donk, tout moun t ap tann evènman sa. Donk, jan nou te di talè a, se te yon rèv men ki vin yon reyalite. Anfèt, nan pwogramasyon an, n ap genyen salmis Juniz Alexandre Ludy, n ap gen Koral Vizyon, n ap gen salmis Tamara, epi n ap gen Sè Guerdy, epi n ap genyen Frè Luckson Jean pa fè moun avèk timoun yo k ap pèfòme pou nou demen si Dye ve a 6 zè sou waf touristik. E tikè yo deja disponib nan Collins Hotel, kote nou ye la, e answit n ap jwenn tikè tou nan antrepriz Souvenir. Donk si yon moun ta bezwen tikè tou, ou kapab rele nou nan 46 88 23 92. 46 88 23 92. N ap tann tout moun. M pa ta espere m pa wè yon grenn je. Paske m konn anpil moun Jakmèl, m ta espere nou wè nou demen si Dye ve sou waf touristik. Dakò? Ok. E pou medya, e konferans de près la se pral fini. Frè Luckson, Zòn pa fè moun ap prezante yon kokennchenn konsè k ap fèt pou 500 goud sèlman. Frè Luckson, Zòn pa fè moun ap la ak tout timoun li yo, Dyaman, Delson, Jiji, Ti Pastè ak tout lòt timoun yo. Kòm atis envite, n ap gen Sè Guerdy Doré, Koral Vizyon, Salmis Joliz Midi epi Frè Alexis. Admisyon an se pou 500 goud. Pou kat yo, se sou flayè k pral lage yo, n ap jwenn adrès e nimewo telefòn pou n achte kat pa nou an. Pa bliye, Se sèlman 500 goud, sponsò ofisyèl.